Hi guys, mwen se Galaisha, mwen tounen back nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou sou chanèl ou a, chanèl mwen an, chanèl nou an. Videyo jodi a mes amours, se yon ti vlog, ok? Li se yon ti vlog, li se yon ti chita pale, li tout bagay, ok? Si w fèk tonbe sou chanèl la, m ap di w abòne. W ap antre nan yon fanmi ki se fanmi Gla, ou p ap regrèt. E si ou abòne deja, m ap di w, ou konn sa deja, ou lakay ou, ouvri kò w nan kòmantè yo. Pale avè m nan kòmantè yo. Pataje avèk yon fanmi, yon zanmi, pou fanmi an ka vin pi gran. M renmen nou anpil, anpil, anpil. Mes amours, nou konn sa deja. Ann swiv vlog la avè m. Ok mes amours, jan mwen sot di nou an, videyo jodi a se yon ti chita pale ansanm avèk yon ti vlog, yon ti vlog melanje avèk yon ti chita pale mes amours. Ok, anvan m kòmanse sa mwen vin montre nou yo, anvan m montre nou yo, mwen vle fè yon ti chita pale ansanm avèk nou. Ok, nou konnen deja, mwen ansent, mwen ap pote yon bebe, yon lòt bebe, se yon bebe nimewo 2. Ok, mwen ap pote yon bebe nimewo 2, ki se yon ti fi. Ok, mwen ap pote yon bebe nimewo 2, ki se yon ti fi. Ok, mwen fè, kòmsi mwen pa mete anyen sou chanèl la osijè de bebe. Mwen kwè n ap gentan jwenn lòt vlog ki pale de bebe, ki lè m, kijan mwen te dekouvri lè m te ansent bebe, tout bagay. Mwen kwè n ap jwenn vlog. E pa mwen kwè non, n ap jwenn vlog sa yo anvan videyo sa. Se vre, men jiska prezan, mwen gen 9 mwa, mwen prèske akouche, mwen pa janm poste anyen, pa janm gen moun ki konnen si m ansent, si m pa ansent, ok? Se senpman, se moun ki konnen, se moun ki ap viv nan menm kay ansanm avèk mwen, ki rete menm kote ansanm avèk mwen, ki konnen ke mwen ansent yon dezyèm bebe. Ok, paske ansent dezyèm bebe, ti bebe, se pa yon ansent ki te planifye vrèman pou nou, se yon ansent ke nou dekouvri brèf. Ok, se pa yon ansent kòmsi nou te planifye pou li. Mwen te nan planin, epi senpman, m te gen planin, m te pran planin 3 mwa, epi lè m te pran planin nan, mwen te, lè m te pran planin nan, mwen te toujou gen règ mwen. Koz mwen pa t konnen, lè m te fèk akouche bebe, m te fè pre-eklanmsi nan bebe, nan premye. 2000 years later. Ok guys, jan m sot ap montre nou an, se tout sa mwen te resevwa nan men moun yo. Ok, mwen vrèman, vrèman apresye sa. M pa gen mo pou m di mèsi. Nou konn tande m pa gen mo pou m di mèsi, mes amours. Paske gen de seri de bagay yon moun fè nan lavi w, se pa kòmsi se jès la ki konte, se pa kòmsi se genyen w pa t genyen, se sesi, se sela, non. Se pa sa, se jès moun nan fè ansanm avè w la. Ou twouve ke jès la ke ou pa t panse, ou pa t espere sa, men moun nan fè yon jès ke, anfen, anfen, mes amours. Lè m di nou moun yo fè m kontan, yo fè kè m kontan, yo fè kè m kontan paske yo òganize tout bagay, yo, anfen, yo òganize baby shower an, m pa konnen. Se vre, yo di m sa, yo di m sa, men lè yo di m sa, kòmsi jodi a dimanch, pandan m ap fè videyo sa pou nou an, jodi a dimanch. Dimanch, jodi a 12 novanm, dimanch 12 novanm, yo fè baby shower a. Sa vle di, tout moun, sa vle di tout moun t ap lakay, tout moun pa ta pral travay jodi a, tout moun chwazi jou yo, tout off, yo la, yo tout met tèt yo ansanm, yo fè m sipriz la nan jou a. Men, kòmsi yo di m sa depi anvan, kòmsi nan sipriz yo fè m nan, yo di m sa nan jodi, epi tou bagay la nan demen, si Dye vle. Sa vle di, se pa yon bagay kòmsi m gentan al prepare, al sesi, al sela, gen kèk bagay pou m ta fè, pou m ta fè yon non. Yo, anfen, mes amours, yo manje, n ap wè nan videyo baby shower a, n ap wè manje, manje gaspiye, yo bay fè gato espesyal pou sa, yo bay, anfen, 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 dekorasyon, dekorasyon an vini, yo fè dekorasyon malgre te gen difikilte pou nou te fè dekorasyon jan nou te wè l te parèt la. Se pa jan nou te wè l te parèt la, jan yo te wè l te parèt la, se annapre, mwen menm m ap konn sa, mes amours. Moun yo vrèman, vrèman fè m apresye. M sonje nan Keyden, yon bagay ke mwen pa t jwenn nan Keyden, paske nan Keyden, nou ka wè tout videyo m poste sou Keyden, se mwen ki te fè tout afè m pou kont mwen. Sa vle di mwen te fè videyo pou kont mwen, m fè tout bagay, m al achte bagay. E lè Keyden te fèt, Keyden te jwenn kado, paske marenn li te pote bagay pou li, te gen lòt moun ki te fè l kado bagay. Anfen, men nan bebe Princess, sa se yon pitit Bondye beni li ye, paske li jwenn plis, kòmsi m te ka di konsa, yon bagay ke nou pa t panse, nou pa t espere de sa. Nou ka wè, menm papa timoun yo pa nan bagay la, paske li pa t panse de sa, li pral travay, li travay leswa, vini l vini nan lè l vini an, se lè pou l annik benyen, kouche, fè yon ti dòmi, menm tan li pa gen tan genyen pou li te pase. Ok? Sa fè m vrèman kontan. Sa fè m plis kontan toujou, se paske imajine w, ou wè w ap viv nan yon bann moun ke ki pa rekonèt ou, pandansetan ou gen pwòp fanmi w ki pa sousye de ou, e pandansetan ou jwenn etranje ki viv ansanm avè w, fò ta di se fanmi w yo ye, yo viv avè w. Anfen, anfen, yo fè w santi w enpòtan pou yo, yo fè w santi anpil, anpil bagay ke ou pa ta panse. Ok, nou la n ap viv, fò ta di se fanmi, fò ta di se frè, sè, manman, anfen, pitit, se konsa nou ye. Guys, m tèlman kontan jès la, mwen di ban m pataje l ansanm avèk nou. Wè, moun ki nan antouraj nou, se fanmi nou, ok? Si nou ap viv menm kote avèk yon moun, nou pa dwe nan kont, nan bagay ansanm avèk moun nan, paske, anfen. Wè, se kòmsi lè, pa egzanp, lè m te fèk vin rete isit la, m pa t konnen pyès moun nan kay la. M pa t konn okenn moun nan kay la. Se kòmsi lè m te fèk vini an, m gen bebe, m gen Keyden, kòmsi m te tounen yon, kòm jan nou toujou di, yon kat make nan kay la. M pa t ap jwenn sa yo. Sa vle di m te mèt te ansent la, m te mèt t ap mouri, sa pa t ap pou yo. Imajine w manman m pa la. Si manman m te la, se t ap yon lòt bagay. Manman m pa la pou di konsa, se bagay sa yo, se manman m ki pou ta òganize yo pou mwen. Se sè m ki pou ta òganize yo pou mwen. Men moun yo, yo menm nan, yo pa gade sou sa, yo òganize tout bagay. Mwen di nou, M te ka wont si m pa t òde ti cheve nan tèt mwen an. Si mwen pa t konn penyen, si m pa t konn fè zong, m te ka wont. Nou ka wè zong mwen byen bèl, mes amours. Zong mwen byen bèl, m ap poste, m ap mete yon ti videyo la pou nou wè videyo zong nan, kijan mwen te fè l. Li vrèman bèl. E m vrèman renmen anbyans ki te genyen an. Se vre m p ap poste videyo, m pa kwè n ap jwenn moun yo nan videyo ke m ap poste pou baby shower a. M ap gentan poste videyo a anvan videyo sa. Nou p ap jwenn videyo moun yo ladan yo, paske m panse li pa lojik pou mwen poste videyo moun yo. Mwen ka poste videyo pa m, men pa lojik pou m, paske moun sa yo se pa moun rezo yo ye, moun ki sou rezo, ki bagay, non, se moun legliz, moun ki vrèman rezève, ki pa nan kòmsi de seri de aktivite. Sa vle di, n ap toujou jwenn videyo, tout videyo mwen fè, mwen fè videyo avè yo, men videyo m fè avè yo ap rete espesyalman pou moun ki nan stati m, lè mwen pral poste. Paske pa gen moun, jis kounya pa gen moun sou telefòn mwen ki konnen m ansent. Moun ki konnen m ansent sèlman nan telefòn mwen se manman m avèk sè m nan. Sèl de moun sa yo, aprè sa pa gen moun ankò, zanmi m ki konnen m ansent. Ok, m ap fè videyo sa pou nou. Mes amours, li nan ta. Ok, m pral dòmi paske m vrèman fatige. Jan nou ka wè m nan, se konsa mwen te mete lòt rad sa. M te nan baby shower a. Se konsa mwen te ye. Kounya la, mwen pral retire rad sou mwen, mwen pral retire makiyaj mwen, mwen pral mete bagay nan ti cheve m. Demen si Dye vle, mwen gen randevou lopital. Paske nou konnen m di nou mwen nan dènye mwa m, mwen nan mwa m pou m akouche. Sa vle di mwen swiv doktè chak semèn, chak semèn. M ta sipoze swiv doktè chak 2 fwa pa semèn, men te gen yon ti enkonvenyan ki fè mwen pa t ka, mwen te di yo mwen p ap ka vini chak 2 fwa pa semèn. Mwen vini, m ale wè doktè yon fwa pa semèn, m al wè lòt moun yo m di nou pou lekòl la yon fwa pa semèn. Sa vle di nan semèn nan m t ap gen 3 randevou, mwen oblije di 3 randevou a p ap bon pou mwen paske nou konnen mwen ansanm avèk bebe, se pa toutan papa l la pou papa mennen m, pafwa se Uber m ap fè, pafwa se nan bòs mwen ale, ok, mwen oblije mande doktè m nan èske m ka vini chak, kòmsi yon fwa, li di m wi, pa gen pwoblèm, mwen prale yon fwa pa semèn. Mes amours, jan nou wè m nan la, m ap pale nan yon lòt videyo, ok? Si m pran pou m pale nan videyo sa, videyo sa p ap fini, ok? M di nou telefòn nan ap ban m pwoblèm deja. M poko ranje valiz mwen. M nan mwa m pou m akouche, mes amours. Lè konsa, lè epòk bebe, m te gentan prepare tout afè m. M poko ranje valiz mwen, m poko ranje valiz bebe. Ok, m fèk kare gen vlog pou nou toujou. Si pa egzanp, m rete nan pale, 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 m p ap ka fè vlog yo pou nou, paske m gentan di nou deja, m achte yon kat memwa, kat memwa ap ban m pwoblèm. E telefòn sa, se li m plis renmen filme sou li. M gen iPhone mwen an, m pa renmen filme sou iPhone nan. Waw, m pa renmen filme sou iPhone nan, m pa konn sa k fè sa. M santi kamera sa ban m yon gou kamera nòmal, ok? On gou kamera nòmal li ban mwen. Ok, lè m ap travay videyo pou nou, m santi m satisfè de videyo mwen fè sou telefòn sa. Men sou iPhone nan, m pa vrèman satisfè de videyo, ok? Mwen renmen nou anpil, anpil, mes amours. Mèsi a ou menm ki pran le soin, ki pran le tan, ki pou rive jis nan fen videyo sa. Ok, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Pa bliye, pataje videyo avèk yon fanmi ou, yon zanmi ou, pou fanmi an ka vin gran. Mwen menm, mwen vle pou nou grandi, pou nou vin anfen, anfen, m pa konnen, pou nou vin pran tout mond lan pou nou, pou fanmi la vin yon fanmi ki enseparab, endispansab. Ok, mes amours. Mwen renmen nou anpil, anpil, guys. Kòm jan mwen di nou deja, apèn mwen soti nan baby shower a, epi tou mwen tou fè videyo sa mete la pou nou, paske si m kite l pou demen, si Dye vle, mwen gen dwa pa ka fè l demen, si Dye vle, paske m se yon moun ki vrèman, vrèman parese nan sans sa. Vrèman parese nan sans sa, ok? Pwochen videyo n ap jwenn, mes amours, se videyo kijan bebe rele, ok? Pwochen videyo se videyo kijan bebe rele. M panse n ap jwenn videyo revelasyon sèks lan anvan videyo sa, Apre sa, n ap jwenn. Mes amours, m ap ranje videyo youn pa youn. Menm jan nan Keyden nou wè m te ban nou, m ban nou videyo youn pa youn, youn pa youn. Malgre jis kounye a m poko fin poste yo. Paske m pa t poste yo vrèman nan bagay. Jan m pral poste videyo pa bebe yo, m pa t poste pa Keyden yo. M tann Keyden gen 1 an anvan m kòmanse poste videyo Keyden li menm. Ok, pou rezon pèsonèl mwen, m tann Keyden gen 1 an anvan m kòmanse poste, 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 poste. Ok, jis kounye a m poko fin poste yo. Men pa bebe yo, m p ap tann bebe gen tout tan sa pou m poste yo. M ap poste yo, poste yo, poste yo. Men, jan m di nou an, mes amours, se lè mwen fin akouche, m ap vini avèk tout vlog sa yo pou nou, ok? Tout rete sou telefòn nan la. Nou konnen, si m t ap fè vlog, m travay yo, m poste yo. M fè, m travay, m poste, telefòn mwen t ap gen plis espas pou mwen fè vlog pou nou, ok? Men kòm mwen pa poste yo, mwen kite yo sou telefòn nan, sa vin fè telefòn nan. Wouch, bon telefòn, mes amours. Ok, si m ta bon pou m pale, m p ap ka pale. Bye bye! M renmen nou anpil, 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 anpil. Pa bliye pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi. Kòmante, like, abòne pou fanmi an ka vin pi gran. M renmen nou anpil, anpil, anpil. N ap pran nan lòt videyo. Bye bye!